Gen eta ijans nan plizyè eta nan peyi Etazini akoz gwo tanpèt nèj ki frape zòn sa yo, Washington, Virginia, Maryland, Ohio, Missouri ak Indiana. Se kèk nan eta sa yo ki sou menas tanpèt nèj sa. Sitiyasyon sa lakoz tou plis pase 2300 vòl anile nan tout peyi Etazini. N ap siyale gen 50 milyon moun ki touche pa tanpèt sa, ladan yo 230 mil moun san kouran. Se yon sitiyasyon ki konplike pou kòmansman ane 2027 la nan peyi Tonton Sam. N ap fè konnen tou gwo tanpèt nèj sa k ap baleye sant lès peyi Etazini depi dimanch la deja lakoz lanmò omwen 5 moun. N ap fè sonje tanpèt nèj sa pa anpeche Kongrè a sètifye viktwa Donald Trump nan eleksyon 2024 yo, malgre Kapitòl la te sou gwo menas tanpèt nèj sa.